Annonce à la nation. Tout chyen ki santi yo vekse de sa Bouboulin di mèt yo kòm machann chyen, enben nou pral kanpe anfas Bouboulin demen a midi tapan, depi klòch la sonnen beng, tout chyen gran nèg malere, chyen k ap byen manje, chyen k ap mal manje, chyen k kanpe nan poto pou jape, tout chyen sa yo pral pran lari. Nou konnen depi se manifestasyon, ni chyen malere, ni chyen gran nèg, tout melanje ansanm, anfas Bouboulin, tankou 3 zye elefan k mare nan mouchwa nwa, nou pral kanpe anfas Bouboulin pou n mande l de ki prevyen pou l joure mèt nou machann chyen. Sa se derespektan, sa se vle di ke Bouboulin pa respekte nou kòm chyen. Nou menm ki la k ap veye, k ap jape, k ap veye kay la pou li, k ap fè l kontan, k ap pran swen kay la, k ap manje anndan kay la, k ap viv anndan kay la, enben Bouboulin trete nou de chyen, nou deja chyen deja, e nou konnen se chyen ke nou ye, enben Bouboulin kanpe anfas nou, enben nou pral kanpe anfas li demen a midi tapan, depi klòch la sonnen, tout chyen nan lari, nou pral jape Bouboulin jiskaske li swa l tounen seksi ou l bouboulin nèt. Bouboulin sa a, se yon lanp yo limen nan dèyè l. Bouboulin pa t konnen depi ke l te pale, li te atake tout chyen, tout chyen pral jape l. E pa de chyen k ap jape Bouboulin la kounye a la non. M pa wè Bouboulin menm sou rezo sosyo a. Genlè Bouboulin genlè nan kache. Paske Bouboulin nan panse ke paske l gen limyè sou li, lè l fin mete limyè sou lòt moun, li ka etenn limyè a. Non. Kounye a se plis limyè l mete sou machann chyen an. Chyen an gen plis, machann chyen an gen plis limyè sou li. E machann chyen an ap esplike depi kilè l ap okipe chyen. Li di w depi piti l ap okipe chyen. Men kounye a l granmoun nan chyen, l ap vann chyen, kounye a se gwo machann chyen. Enben Bouboulin kounye a la, kite m di w mèt la, ni fanm, ni gason, ni chen, ni animal, ni bèt sovaj, ni bon moun, tout atake Bouboulin paske yo di Bouboulin pa t sipoze sou moun. Se favè yo fè Bouboulin, yo pran ka l, yo asepte l paske l rekonèt li konsyan de sa ke li, sa l reprezante, sa l ye nan sosyete a, yo asepte l jan l ye a. Men kounye a l panse l gentan twò sipèsta, kounye a la l ap trete moun de machann chyen. Enben kounye a tout chyen genlè pral kanpe anfas Bouboulin, men sa pa di m anyen. Sa pa di m anyen kounye a, gon manifestasyon, men m fèk sot tande sòlda a di la, gon manifestasyon chen k pral fèt la demen a midi tapan kont Bouboulin. Tout chyen pral jape Bouboulin kounye a la, paske Bouboulin nan pèdi kontwòl tèt li paske l panse l gentan twò sipèsta, kounye a l ka trete moun de machann chyen. Manifestasyon an a midi tapan, ti chen lakay mwen, ann ale, paske m pral avè l tou nan manifestasyon kont Bouboulin. Wi, paske Bouboulin nan yon ti jan frekan.